gen plis ke 70 ki mouri. Gen plis ke 70 ladan yo k mouri. Bòn nouvèl pou pèp ayisyen an, se jan ke nou tande l lan. Plis ke 70 bandi pèdi lavi yo nan zòn Gresye. M pral pèmèt ke nou tande majistra Gresye an ki t ap bay tout detay sou operasyon sa ke lapolis te mennen nan zòn Gresye. Medam, mesye, koze yo anpil. M toujou di nou sa, ti mesye nou yo kapab travay. Wi. Rete la nou pral tande koze, nou pral tande kisa ki pase nan Gresye. Paske majistra a, li bay tout detay de operasyon an. Plis pase 10 bandi pèdi lavi yo. Sa ki tonbe ansanm avèk zam nan men yo, sa ki tonbe lapolis met dife sou yo. Anfèt, koze yo anpil. Medam, mesye, rete la. Men youn nan kesyon ke m ap poze tèt mwen, se kisa ti mesye Kenya yo te vin fè la? Kisa ke yo te vin fè la? Anfèt, malgre prezans yo la, sa pa anpeche ke bandi kontinye ap simen latwoublay nan peyi an. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa fè pati de moun ki ap di ke Kenya pa ka met sekirite lakay li, li rantre Ayiti vin met sekirite. Mwen pa kwè ke nèg yo pa gen fòmasyon ase, m pa kwè ke yo pa gen fòmasyon ase pou yo te ka mete sekirite nan peyi an. Mwen plis kwè se volonte ki pa genyen bò kot Leta ayisyen, bò kot kominote entènasyonal lan, ki swadizan k ap sipòte nou, ki voye fòs sa ban nou. Ti mesye Kenya yo pa paske yo pa kapab non silvouplè. Yo kapab. Yo kapab, men yo pa vin pou sa. Yo pa vin pou yo travay. Yo pa vin pou yo mete sekirite vrèman. Yo vin la, yo vin regle zafè pèsonèl yo. Yo vin la, se avèk yon kouvèti ke kominote entènasyonal la pou l montre w ke l vle ede w. Le fè ke li di ke li vle ede w, li oblije kanmenm fè yon bagay. Li fè yon demonstrasyon. Anfèt, ti mesye Kenya yo ki la a, se yon demonstrasyon ke li ye. Men se pa paske ti mesye yo pa kapab travay. Se vre ke lakay yo pa vrèman gen twòp sekirite, men yo te kapab vin la met sekirite. Mwen pa kwè ke sekirite ki pa gen nan peyi an, se paske yo pa kapab travay. Mwen plis kwè Kenya se yon peyi tankou Ayiti, kote ke moun ki nan tèt leta a, ensekirite an bon pou yo, ki vin fè ke yo kite sa prale konsa. Men se pa paske nan peyi yo pa gen sekirite, pou yo vin la, pou yo pa ta bay sekirite. Mwen kwè ke yo gen fòmasyon ase pou ta met sekirite la. Se menm jan ansanm avèk PNH lan. Pran ti mesye SWAT yo la, pran ti mesye UTAG yo la, mete yo al batay nan yon lòt peyi ki gen estrikti, kote ke leta li p ap sipòte bandi, kote ke leta li gen volonte pou gen sekirite nan peyi an. Ti mesye yo ap travay. Non, yo kapab wi. UDMO, SWAT, e UTAG, nèg sa yo ka travay. Yo ka met sekirite nan peyi an. Men, pa gen volonte bò kote chèf nou yo. Ki fè ke w ap wè nèg yo anpil fwa yo vin parèt tankou poupe twèl. Yo vin montre ke yo pa kapab travay, yo vin parèt fèb fas ansanm avèk bandi yo, fas ansanm avèk nèg a zam yo. Anfèt, se sa. Pa gen sèvis dentèlijans ki vin fè ke w vin wè nèg nou yo vin tankou yon bann parese. Men se pa paske yo pa ka travay. Yo kapab travay. Yo kapab travay. M pral pèmèt ke nou tande majistra. Nou pral wè ki travay nèg sa yo ap fè. Se sa ki fè ke mwen menm, mwen pa t janm pou koze fòs Kenya. Se pa paske m pa kwè nan nèg Kenya yo, men se paske m gentan konnen kominote entènasyonal la, depi se yo menm ki ban nou yon bagay, se paske l p ap bon pou nou. Nou klè sou sa. Mwen gentan konnen nèg yo pa gen volonte pou yo ede vrèman. Sa se si. Ou moun ou gen dwa goumen la, ou di sa ke ou vle, e ke fò, e ke ti mesye Kenya yo, yo pa kapab batay. Wi, yo kapab batay. Yo kapab batay e m panse ke yo gen volonte pou yo batay. Men yo pa vin pou sa. Kominote entènasyonal la pa voye yo pou sa. E dotranplis, chèf ke nou swadizan genyen nan peyi Dayiti an yo, yo pa gen volonte pou yo chanje sa ki ap pase a. Paske yo menm tou, yo fè bè yo, se nan sa, se nan sekirite an. Se nan sekirite an, wi. Paske anpil ladan yo ki nan leta a, yo genyen, kòman m kapab di sa, antrepriz pa yo, antrepriz sekirite pa yo, wi. A wi. Kote ke si ke ou bezwen regle yon bagay la, ou bezwen soti, ou bezwen kèk moun pou soti ansanm avèk ou, yo lwe kèk sekirite ba yo, ba ou. Anpil ladan yo gen mezon machin blende. A wi. Anfèt, se sa ki fè ke yo p ap janm fè anyen pou kwape ensekirite an. Jounen jodi an la, pou al nan sid, pou al nan nò, ou oblije peye yon pakèt kòb pou avyon. Se menm nèg sa yo ki nan leta a. Si se pa yo menm ki nan leta, yo gen bòs yo ki ap di yo men kisa pou yo fè. Paske tout nèg nan leta yo la, yo gen bòs yo. Se yon bann ti sousou, se yon bann tchoul. Anfèt, nèg sa yo p ap janm fè anyen pou yo retire w nan sa ke w ye an. Se sa ki fè ke, mwen pèsonèlman, pe enpòt moun ou ta vin mete la, menm Jezi Kris mete la, depi w wè mesye sa yo pa ta vle pou Jezi Kris mete sekirite nan peyi an, p ap gen sekirite. P ap gen sekirite. Men kòm Jezi Kris li menm, Li t ap toujou mete, paske li t ap toujou gen volonte pou l fè sa ki bon pou nou. Men, jis pou m di nou, pe enpòt moun ki ta vin la a, depi pa gen volonte pou met sekirite nan peyi an, p ap gen sekirite. Ensekirite pa kwape san sèvis dentèlijans. Nou wè nèg yo panse ansanm avèk sa? Non. Yo voye kèk blende ban nou la, pa gen elikoptè, pa gen anyen. Pandansetan, Izo ap voye dwòn li anlè, pa gen okenn sèvis dentèlijans ki pou detekte gen tèl dwòn la, fòk nou desann sa. Antouka, ann al tande ansanm avèk mwen, majistra Gresye an ki t ap bay detay sou operasyon ke ti mesye UTAG ansanm avèk SWAT yo te mennen nan Gresye. N ap retounen aprè pou plis detay. Epi lè ou kontinye w ap gade epi e pandan ou la ou tande sitou nan moun k ap vwayaje yo di w gen tèl kote gen yon pòs peyaj, gen tèl kote gen yon lòt pòs epi lè nou vini n ap mennen ankèt epi nou vin jwenn genyen 3 gwoup ki la ki k ap opere nan Gresye apre e boutba Maryani. E majistra, èske ou kanmenm gon ide de yo piske dwòn vole tèt yo de trè souvan, èske yo anpil? Wi. Yo anpil. Yo anpil, sa k fè m kab di w yo anpil, e ou konnen se 3 gwoup, sa vle di se 3 kan k voye yo, chak kan voye chèf yo avèk sòlda yo. Sa vle di ou vin wè yo anpil. E nan moman n ap pale la a, pou kantite k mouri ladan, si yo pa t anpil, fò l ta prèske fini. Fò l ta prèske fini, wi. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye, Majistra. Wi, fò l ta prèske fini paske gen plis ke 70 ki mouri. Gen plis ke 70 ladan yo k mouri. 70 sa yo k mouri an, èske nou wè kadav yo, n ap gad kadav yo, oubyen lè ladan yo mouri, yo menm yo rekipere kadav la? Paske ki metòd ou itilize pou denonbre yo? Gen anpil ladan yo e ki yo rekipere ladan yo, yo rekipere kadav, enpe kadav ladan yo. Men nan dènyè semèn sa la, nan frap lapolis ap bay la, yo pa kapab rekipere kadav yo. Gen anpil nan kadav yo se brile yo brile yo, atèl pwen nou te oblije, tèlman te gen kadav nou te oblije fè yon fòs komin pou n te ka mete, ranmase yo, mete aprè kote lapolis fin pase pou mete yo, paske jan lapolis ap mennen operasyon yo pa gen tan pou ranmase kadav yo. Men yo menm yo pa janm vle kite kadav atè. Gen enfòmasyon ki ta pa, ki ta fè kwè ke genyen de seksyon kominal nan Gresye, gen de gwo mobilizasyon ki fèt, moun mobilize, e ta menm genyen de bilan de plizyè nan nèg sa yo ki t ap eseye kouri ki viktim. Èske ou konfime enfòmasyon sa, majistra? Wi, se konfime. Genyen e seksyon Peti Boukan ki aprè centre ville Gresye, moun yo mobilize, yo di yo p ap kite kay yo, e gen anpil ladan yo ki pran bal nan kouri epi pèp la ba yo bwa kale. Kouwè yè, e gen nan abitan yo ki te rele m, gen yon entèvansyon lapolis t ap fè lè mesye yo t ap tante pran yon lekòl epi yo te tante, yo boule kay yon polisye ki tou prè a. Epi nan entèvansyon an, gen 2 ladan yo ki pran bal, yo tou mouri sou do kay la. Epi aprè, e nan chèche moun yo, lè yo tande chen ap fè bri, lè y al chèche, yo jwenn gen 2 lòt ankò ki pran bal, ki te woule nan ravin, ki mouri, plis te gen 2 nan lakou lekòl la ki mouri, sa fè an o total 6 ki mouri nan yon zòn ki rele nan 12. Tout zòn sa yo se sou seksyon Peti Boukan. Men moun Peti Boukan deside swa yo mouri oubyen yo jwenn viktwa paske gang p ap travèse sou yo. Sa se twazyèm seksyon kominal Gresye, Peti Boukan. Lè yo tonbe konsa, èske yo tonbe ak zam nan men yo oubyen se de antèn ke yo te ye? Non e pa antèn, yo tonbe ak zam nan men yo, genyen lapolis rekipere zam yo, genyen tou ki tonbe nan goumen an, lapolis pa t kapab rive, paske lapolis nan lè sa yo, lapolis yo pa t vrèman anpil, se te SWAT sèlman ki te la, men depi lè ITAG vin la, ITAG ak SWAT vin ap frape ansanm, ebyen genyen ki tonbe, lapolis yo pa ka ni rekipere zam yo, ni rekipere mò yo. Men sa yo di w yo vin chache menm? Sa yo vin fè la a? Piske se pa zòn yo, gen yon tandans timoun zòn, m pa kwè nèg sa yo se nan zòn nan yo soti, oubyen pito m poze w kesyon an, èske selon enfòmasyon ke w genyen, se de moun nan zòn nan ki prepare teren an pou yo, pou yo vini, oubyen se debake annik debake? Non, se pa moun nan zòn nan k prepare teren pou yo. Men kòman nèg yo vin fè l, Guerrier? Se kouwè nan Viv Ansanm nan, Ti Lapli gentan Maryani. Pandan Ti Lapli Maryani, Ti Lapli ap fè resèt pa atravè boutba Maryani. Epi Bougòy di li menm fò l gen resèt pa l, li voye ekip pa l. E Kilibray di fò l gen resèt pa l, li voye. W ap tande nan lè bò komisarya a, w ap tande Ti Bebe te di, men Taliban la. Taliban se li menm ki responsab pou Kilibray. Sa vle di chak moun voye sòlda pa yo pou vin fè resèt pou yo. Sa vle di chak gwoup gang yo voye yon lòt sòlda ki fè an gwo yon anèks sou Gresye. Se pa moun Gresye yo ye, se teritwa y ap pran. Teritwa y ap pran. Kounye a, kouman popilasyon an bò kote pa l ap mobilize? Kouman popilasyon an konprann sa k ap fèt lan? E ou sot remèsye lapolis, ou remèsye Leta, men dispozisyon pa moun nan zòn nan, piske nou konnen gen anpil, anpil moun ki kite Gresye, gen anpil kay ki pèdi, gen anpil nèg, gen anpil espas ke nèg yo anvayi. Kouman popilasyon an, jodi a ankò, anndan oubyen andeyò de komin Gresye, kouman y ap viv sitiyasyon sa a? Bon, gen anpil moun ki kite Gresye, se vre, men pa bliye Gresye se 3 seksyon kominal. Gen moun lè w di 3 seksyon l ka panse l piti. Gresye pa piti, Gresye gran anpil, paske Gresye limite avèk Kafou depi bò dlo Maryani, epi l vin limite avèk Leyogàn jis anba aprè Peti Boukan. Kounye a se moun ki sòti nan Mòn a Bato ki gen Maryani Mèje, epi Mòn a Chandèl ki genyen santrevil rive vè zòn Gad Jandam. Se moun sa yo ki kite zòn nan. Men moun seksyon Peti Boukan yo yo menm, yo di yo pap kite zòn yo. Atèl pwen yo monte baryè nan tout wout yo. Apati de 8 è, on moun pa ka travèse baryè a, si w se moun zòn nan. Menm lè w se moun zòn nan, depi 8 è pou andeyò, chèche yon kote w dòmi paske pa pran chans rantre. Moun yo fèmen baryè yo e yo menm yo rete ap siveye baryè yo. Se sa k fè, depi yon moun travèse, nenpòt ladan yo ki pran bal, ki travèse vin sou Peti Boukan, w ap mouri. Kwè dènyè e se te vandredi, gen youn ki pran bal, malgre li pran bal, li gentan, li mare pye avèk yon mouchwa kote li kanpe san an k ap tonbe a. Li eseye travèse, ebyen, lè popilasyon ap swiv li, malgre l gentan kouri, yo rive pran li. Bon, kòm ou konn zòn nan byen, m ap di w jis kote yo pran l, yo pran l bò dwàn nan. Li gentan pran yon machin, epi lè yo jwenn enfòmasyon an, yo pran moto, ebyen popilasyon an vini devan bò dwàn nan, gen yon baz BSAP bò dwàn nan, epi yo kwaze devan machin nan, yo fè chofè a kanpe, yo fè misye desann, e lè l desann, lè yo gade, yo jwenn li gen 2 mouchwa ki mare kote l pran katouch la pou san an pa tonbe twòp, epi kounye a, mesye, popilasyon an desann misye, yo ba l bwa kale. Èske sa vle di tout zòn Brach e tout zòn ann di rive bò gar woutye an, èske la tout aktivite ap fonksyone nòmalman oubyen menm bò gar la li difisil pou rive ladann? Bò gar la difisil pou rive. Bò gar la difisil, aktivite ap fonksyone apati de Lakolin. W ap jwenn gen kèk aktivite, gen mache ap fonksyone e tou piti. Lè m di bò Lakolin nan, w ap wè ki bò aprè Mamèv la. Oubyen ban m bò adrès la pi byen aprè rantre Don Bosco a. Trè byen, trè byen. Men lapolis pèdi kontwòl komisarya Gresye a konplètman. Wi, lapolis avan, avan lapolis pèdi kontwòl komisarya paske avan lapolis pat kapab rive nan komisarya. Men maten an, lapolis repran kontwòl komisarya e lapolis rive jiska Mèje, zòn Solèy Antiyè. Antretan, mesye yo, yo kite gran wout lan, yo pran mòn? Yo kite gran wout lan, yo pran mòn. Ok, men nan mòn sa a, popilasyon an deja kite zòn sa a oubyen popilasyon an oblije viv avèk yo? Non. Non, kote yo pran mòn nan, popilasyon an kite. Yo pran mòn sou mòn a bato e mòn a chandèl. Yo kite gen 2 seksyon, popilasyon an kite. Se la yo pran, men seksyon Peti Boukan ki nan zòn aprè gar la, ki ale nan limit vè Leyogàn, tout popilasyon an la, tout moun la. Ok. Men èske. Se sa k bay yon fasilite tou pou lapolis e jwenn yo. Paske nan lòt seksyon kote yo ye a, nan zòn sa yo, depi lapolis ap fè operasyon, li konnen pa gen moun la, nenpòt nèg k ap, nenpòt moun k ap soti, lapolis sèvi avè w. Paske popilasyon an deja kite. Èske ou menm ki se otorite nan vil la, w ap gade lapolis k ap travay, èske gen espwa pou ke nou reprann Gresye, rekipere zòn yo? Garry Conille gon gon slogan l di, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Èske ou santi yon gwo dispozisyon nou kapab rekipere Gresye? Wi, mwen menm Guerrier m ap di w li, e selon sa konsta mwen menm mwen fè, e avèk prèv e polisye UTAG avèk SWAT fè jodi an, ki rive wout la, mesye yo te bare wout la nèt nèt nèt, mete kamyon nan tout kwen wout lan, yo rive debare kamyon yo e yo rive atake mesye yo jiska Mèje aprè solèy antiyè. E m pa ka di w konbyen ladan yo k mouri jodi a, men genyen anpil anpil, paske yo pa t panse lapolis te ka rive nan zòn sa. E mesye polisye yo, yo desann cha a, yo riske, yo desann, yo gen blende malgre yo pa gen ase cha nan men yo pou yo fè travay la, men yo desann ti blende yo ba yo pou yo travèse an, yo desann, yo pran a pye, enben yo kontinye, yo atake nèg yo. Sa vle di sa nou bezwen, lapolis bezwen pou ta retire nèg yo nan komin nan, pou nou rejwenn komin nan, lapolis bezwen materyèl. Pa egzanp, si nou jwenn 3 nan nouvo cha k gen la a, avèk omwen 40 polisye ankò, 40 polisye nan inite espesyalize, plis 3 cha sa yo, plis minisyon, n ap genyen komin nan. Jan ke nou t ap tande a, se te majistra Gresye an ki t ap bay detay bilan de operasyon ke polis nasyonal mennen nan zòn Gresye yè e mardi an. Antouka, mwen menm pèsonèlman, pa gen anyen ki etone m nan sa. Paske m te gentan konnen ti mesye nou yo kapab travay. Yo kapab travay, yo gen volonte pou yo travay. Menm si ke nou tande polis nasyonal lan chaje polisye ladan l, chaje polisye bandi, chaje polisye ki entegre gwoup gang, chaje polisye ki se antèn bandi. E, men gen anpil bon grenn tou. Gen anpil bon grenn ki kapab travay e ki gen volonte pou yo travay. E pi gwo pwoblèm ke nou genyen ansanm avèk pwoblèm ensekirite an, se paske enstans ki la, enstans konsène ansanm avèk dosye sa a ki ta sipoze ap goumen kont gang, yo menm, yo se patwon gang, yo fè pati de gang nan yo. Nou klè sou sa. Sinon, nou gen ase polisye, nou gen ase nèg ki kapab batay. Paske ann pran egzanp, ann pran egzanp de koze e palè nasyonal ke nèg Viv Ansanm yo te tante pran nan mwa pase yo. Nèg yo te anpil. Izo t ap frape. Babekyou t ap frape. Nèg yo t ap frape trè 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 fò. Men nou pa t wè finalman polis nasyonal lan te arive te arive pran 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 palè e sekirize l nan fason ke yo bezwen l lan. Nou tande gen atak sou palè nasyonal ankò. Non! Non! Nèg yo te bezwen palè, m ap pale de chèf nou yo, yo bezwen palè, yo fè tout sa k depann de yo pou yo sekirize palè a. E jounen jodi an la, nou kapab di zòn anndan palè sef. Se vre zòn palè pa sef, nou klè sou sa. Paske sou Channmas lan toujou gen tire, toujou gen yon bann bagay. Men nèg yo te vle fè tout sa k depann de yo pou yo te pran palè. Se UTAG, se SWAT, se USGPN ki goumen jounen jodi an la ki bay palè. Sa vle di si ke te gen volonte, Matisan la, nèg yo te kapab fè menm bagay la pou yo pran Matisan. Nèg yo te ka fè menm bagay la pou Maryani. Men pa gen volonte. Pa gen volonte. 200 polisye la te ka ban nou Matisan. Wi, 200 polisye. Nou ta pran 50 nan UTAG. Nou pran 50 nan SWAT. Nou pran 50 nan bri. Nou pran 50 nan udmo oubyen nan cimo oubyen nan yon lòt kò, nan lòt kò ke nou genyen yo. Nou ta gen yon 200 sòlda. 200 nèg kapab goumen. Oh, nou pran 200 nan lame an. Oubyen yon 150 yo. Bon, nou ta gen anviwon 300, 350 sòlda. Nou t ap ka pran Matisan. Nou t ap ka pran Maryani. Anfèt, pi gwo pwoblèm ki genyen bò kote otorite nou yo, se paske pa gen volonte pou n soti nan sa ke n ye an. Pa gen volonte pou yo mete sekirite nan peyi an. Men sinon, tout zòn sa yo. Se yon bagay, m pap di ke travay lan fasil, men si te gen volonte, li tap fasil pou yo. Nou ta pran yon nèg tankou Muscadin, nou ta met nan tèt operasyon sa, yon nèg ki sou travay, ki kapab batay. Ou ta ba Muscadin 5 blende, ansanm avèk 250 sòlda, yo tap kapab ban nou Maryani. Yo tap kapab ban nou Matisan. Men pou nou te gen Maryani, pou ke nou te gen Matisan, fòk vàn ki ap bay zam, fòk vàn kote bal yo ap soti an, fòk vàn sa ta fèmen. Sinon se ap toujou kòve. Paske si polisye yo fè anviwon 1 mwa, 2 mwa ap goumen ansanm avèk yon baz bandi, nèg yo ap febli. Nèg yo ap febli, paske yo pa legal. Ann fèmen vàn zam nan, ann fèmen zam bal lan. Bal pa ka rantre, yo pa ka jwenn bal. Yo pa ka jwenn zam pou yo goumen. Kòman yo te pral kanpe? Yo t ap gen zam nan men yo vre, men zam yo t ap bèbè. Pi gwo pwoblèm ki gen nan peyi a, se pa pwoblèm zam nan, non. Non. Pi gwo pwoblèm ke nou gen nan peyi an, se pa pwoblèm zam ki simaye tout kote. Men se pwoblèm bal k ap rantre tout lajounen. Paske zam sa yo, yo pa ka fonksyone san bal. Ayiti pa fè bal. Ayiti pa fè bal. Anfèt, si ke yo pa gen bal pou yo batay, kòman yo pral batay? E se sa ki fè ke anpil fwa, nou gen polisye ki viktim. Paske bandi yo yo menm, yo genyen bal pa bokit, yo gen bal pa doum. Pandansetan, polis nasyonal la, yo gen bal pa kiyè. Se asyèt bal ke yo genyen. Yo pa janm gen sifizamman de bal pafwa pou yo batay. Se sa ki konn fè, se sa ki konn fè, anpil fwa yo konn ap batay la epi vin rive yon kote yo pa kapab ankò. Yo kouri. Zam nan vin pa itil yo anyen. Enben se menm jan pou bandi yo. Si jounen jodi an la, polisye ap frape ansanm avèk yo, yo pa jwenn bal pou yo goumen, yo p ap kapab kanpe. Yo p ap kapab kanpe non. Kesyon mèt sekirite nan peyi Dayiti, li pa twò difisil ke sa. Premye bagay lan jan ke m di nou an, se fwennen, se fèmen vàn kote bal ap soti yo. Ok, yo te gentan gen zam nan men yo, pa gen pwoblèm. M t ap, m kite zam nan nan men yo. Men kounye an, mwen vin fèmen vàn k ap bay k ap bay bal la. Y ap gen gwo zam nan men yo vre. Men zam sa yo ap bèbè. Se premye bagay pou nou konbat, pou nou konbat fenomèn ensekirite nan peyi Dayiti, n ap bezwen fèmen vàn kote bal yo ap soti. Dezyèmman, n ap bezwen 2, 3, 400 polisye ki sou travay, ki kapab. 50 nèg nan bri, 50 nèg nan swat, 50 nèg nan utag. N ap bezwen nèg tankou komisè Muscadin. N ap bezwen yon nèg tankou komisè Azò k ap frape dan le sid. Se si, nan 2, 3, 4 mwa la, nou t ap gen yon Pòtoprens ki lwil, klè. Pa gen deba sou sa. Premyeman, nou t ap fèmen vàn kote bal ak zam ap soti. Dezyèmman, nou t ap pran 300 nèg. 300 nèg ki kapab batay. 6 blende, 8, 10 blende yo. Paske nou gen blende. Pa lontan la, gon bann blende ki te rantre nan peyi a. Nou pa gen pwoblèm blende. Nou pa gen pwoblèm blende. Nou ta mete blende sa yo a dispozisyon lapolis. Nou ta mete blende sa yo a dispozisyon komisè Muscadin. Nou mete Muscadin nan yon batay konsa. Se si. Fenomèn ensekirite a, nou t ap fini ansanm avè l nan yon ti bout tan. Nou t ap fini ansanm avè l. E tout moun kapab wè sa. Nou pa wè ti mesye ame yo, yo gon asirans. Nou pa wè malgre fòs Kenyan nan la, nèg yo pa pè anyen. Non! Rezon ki fè ke nèg yo pa pè anyen, se paske patwon yo gentan di yo pa bezwen enkyete yo, paske pa gen anyen k ap fèt. Nou mèt poze, nou mèt tèt frèt. Nou mèt tèt frèt, wi. Paske si te gen yon bagay serye ki pral fèt, t ap genyen elikoptè. T ap gen bon sèvis dentèlijans. Misyon pa fèt san sèvis dentèlijans. Menm si w ta pran, ou ta pran tout sòlda ki gen Ozetazini, ou vin avè yo la, yo pa gen sèvis dentèlijans, yo pa gen elikoptè ansanm avèk yo, pi fò ladan yo ap mouri. Pi fò ladan yo ap mouri. Paske sèvis dentèlijans li menm, se li menm ki la, ki detekte yon ansanm de bagay. Pa egzanp, dwòn anlè. Tout nèg, tout bandi gen dwòn kounye a. Dwòn izo pa janm pa anlè. Se sèvis entèlijans la ki pral detèmine ke gen dwòn la. Pou nèg sa yo brize dwòn yo. Gen elikoptè anlè. K ap kontwole anba, pou ap kontwole kisa k ap pase anba. Epi k ap bay direktiv. pou di sòlda yo men ki kote pou yo fè, men ki kote pou yo fè, la gen yon ti pwoblèm la wi, men kisa pou nou fè, men kisa pou nou fè. E sesi, se pa sèvis entèlijans sa a, li p ap la sèlman lè y ap batay non. Li ap la an pèmanans, ap gen dwòn anlè an pèmanans. Pou lè nèg yo ap eseye tann yon anbiskad pou lapolis pou yo gentan wè l. Ann di, demen la oubyen samdi pral gon operasyon k pral fèt, depi jodi an la, dwòn ta sipoze ap siyone. Pou y ap wè ki kote k gen twou, ki kote nèg yo ap travay. Anfèt, se sa. Men, misyon san sèvis dentèlijans. Dwòn anlè, fòs kenyan nan la, w ap wè dwòn anlè sou tèt yo, izo sou tèt yo. Teyat k ap fèt. Se teyat k ap fèt. Kou gen yon bagay serye k ap fèt, ki gen pou fèt vrèman. N ap wè sèvis dentèlijans ap la. E m p ap ban n manti, lè yon bann sòlda oubyen yon bann polisye ap travay san sèvis dentèlijans, se tèt yo yo pral pote labatwa. A wi! Tèt yo yo pral pote ale. M t ap gade la nan yon ti bout videyo sou Dèlma, kote nèg Viv Ansanm yo, yo fouye yon gwo twou nan lari an. Ann di pandan yo fouye gwo twou sa nan lari an, okenn moun pa t wè l, yo te mete fèy sou li, yo te met fatra sou li, epi gen yon blennde ki t ap pase, li t ap tonbe anndan l. Li t ap tonbe anndan l. Nèg yo t ap gen gwo zam vrèman, yo t ap nan blennde vrèman, yo t ap mouri la. Yo t ap tonbe nan twou a, nèg yo t ap met dife sou yo. Sa vle di pa gen misyon san sa yo. Pa gen misyon san sa yo. Jounen jodi an la, si ke nou te gen yon leta ki fò, yon leta ki sou batay, nou pa t ap bezwen Kenya. Nou pa t ap bezwen kominote entènasyonal la ansanm avè nou la menm. Nou pa t ap bezwen Jamayiken. Nou pa t ap bezwen yo. Paske nou menm, nou gen ase moun ki kapab batay, ki vle batay. Lè w ap, lè w fin tande majistra Gresye an, ki t ap bay detay sou operasyon ke SWAT ansanm avèk UTAG fè, nou pa wè ke gen espwa? Gen espwa. Gen espwa. Gen anpil posiblite pou nou soti nan sa ke nou ye an. Men, nou pa kapab soti ladan ansanm avèk sistèm sa a. Paske sistèm sa a, li gen enterè l nan sa ki ap pase nan peyi an. Yo gen enterè yo nan ensekirite an. Yo gen enterè yo nan enstabilite politik ki gen nan peyi sa la. Se pa pou san rezon n ap wè la, lè yo monte sou pouvwa la, se pou gate yo vin goumen. Ann pran konsèy prezidansyèl ansanm avèk PM Garry Conille. Antouka, e mèsi ansanm avèk chak moun ki te pran tan pou yo te tande nou. E si ke ou rete la, se paske ou renmen travay ke n ap fè an. Si w pa t ko abòne, pa bliye fè sa. Kite yon kòmantè nan espas kòmantè lan, di sa ke ou panse. Epi, aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo nou yo. Babay, n ap kwaze nan lòt videyo.